ke m santi pou li ke li pa konnen. Èske li konn bagay sa yo deja? Jessica, kòm m wè l ap bay danje, li gentan di l ap bay di ti kandal bay pou l koze bagay. Oh! Patnè! Yo! Gen zo. Ah, m pa prete pou mwen menm, paske m la lontan nèg, m deja tou dwa. Bon, kounye a w vle yo pa prete, ou ka kontinye pale wi. Kontinye pale. Ah bon, ti kandal, ti kandal m te bezwen. Oh, ti kandal ka tande. Ebyen ti kandal n ap gentan pale menm, paske m pa prete. Mwen kounye a menm m ap parèt wi menm. Se wòp. Men, m ale. Bye bye. Ou pa ban m non mizè. Ah, ouais. Wè. Fò w byen leve timoun yo wi men m ap ale yo pa sou ban m lanmen non. Ou konnen menm. Men ok n ap wè. Konsa wi, yeah. Yeah. Apa w gentan vini freo? Bon, m santi m fè twòp tan wi, paske nou te di nou pa t gen anyen la, bagay sa. M santi m fè twòp tan. E m pa wè sa se nan men w, kot sa w pote? Bon. Bagay la yon ti jan rèd la wi. Sa m te soti m t al fè a, m t al soti a. M grangou m pa ka chita la anndan m al kouche. Li pa rive mache, li grangou konsa. Mèsi. Mèsi. Pa tèlman non. Bagay sa banm pwoblèm wi. Kounye a w pa konn kilè Nedji ap vini? M pral eseye rele pou m ka konnen kilè l ap vini. M poko wè sa m ka fè la ankò non. Pa tèlman m t al tcheke a bon. E menm patnè sa wi, patnè ki te la talè a. Se misye. Mwen avèk misye nou alèz. Nou alèz anpil. Men ou pap ka dòmi? Wi. Men demen maten bonè pou m ka manje. Ebyen, pran pasyans paske nou konnen lavi a se konsa li ye. M panse yon jou pou w soufri e yon jou pou nou rejwi. E pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Pa nou bay tèt nou pwoblèm paske lè yon moun grangou, m konn ki efè sa ka fè sou ou. Sa ka fè w fè bagay ke ou pa t dwe fè. Yon sèl bagay toujou, toujou pran prekosyon ak tèt nou. Ok, se konsa pou yon erè pa rive nou. Paske gen yon jou kanmenm pou nou rejwi. Ok. Anben m antre. M ap antre. Pran, pran, vin pran chèz la. Bonswa. Mèsi. Jaden yo kòmanse anpil sou do. E se mwen sèl manman m gen. Papa m pa kapab ankò. Jaden an gen anpil zèb. Anpil zèb. Men tout jaden an la m fè kont efò. M ap oblije, m ap oblije pran moun ki ka ede m sekle. Bon, menm si m jere l, paske travay yo anpil sou mwen. M ap fè yon lòt refleksyon. Bon, èske m pa t ka pran Ti Kodjo? Ti Kodjo, bon, Ti Kodjo pa gen tan. Si m jwenn yon lòt moun nan plas Ti Kodjo, paske m bezwen moun k ap ban m travay la fasil, paske m pral plante! Ha, sa bèl wi lè w ap plante, lè w gen jaden, ou p ap ret mouri. Oh oh, Ti Djo. E kòmè! Kòman w ye la? Ah, ou konnen nou la, nou anfòm wi, e ou menm? Mwen trè byen, gras a Dye. Kòman lòt moun yo ye? Nou la, n ap fè efò. Oh, m wè ou byen bèl wi. Ah, ou konnen fò fè efò. M wè w ap pale pou kò w la wi. Ah, ou konnen, e jaden, ou konn sa se domèn mwen se jaden. M te fè yon bon ti sekle la, bagay sa yo, kounye a la, se ti bout zèb sa k ap ban m pwoblèm, paske m panse plante yon patat. Ou konprann? Patat la ap vrèman bon vre wi. Wi, m panse plante yon patat. E apre sa, kòman w ye menm? Nou la, n ap fè efò wi. M wè w byen bèl wi. Ah, ou konnen. M ap fè efò. M wè w ap klere wi, madanm. M kenbe kò a, m kenbe l, m p ap lage kò a. Ou konnen, malgre sitiyasyon peyi a, jan bagay yo ye, Ou pa dwe lage kò a. Eh, se mwen sèl y ap wè malanm. Sa k pase? Oh, bon m pa gen moun k ap dòmi dèyè do m sè. Oh! Bon m pa gen moun k ap dòmi dèyè do m, ou gen moun k ap dòmi dèyè do w, k ap fè, k ap pot flè pou mwen, m pa gen sa non. Kòman yo ye menm titi? Ah ou konnen, ben yo la, yo nan biwo. Tèt chaje sè. Kòman mwen ye papa w sè w? Ou konnen yo pa twò pli mal non, e pa w yo? Yo trè byen gras a Dye. N ap fè bèl moun. Mwen menm kote sa? Oh kote sa? M byen kontan wè w wi, ou byen anfòm. W ap pase nan jwèt. M wè sa. Se mwen menm k ap piti nan peyi sa. Men mwen m pa wè la, m panse nan bay de nou ale wi Sophie. Ki bò sè m? M poko ale non. Men yo aplike pou ou? Wi, men ou konnen si m ta prale tou fò m ta di w sa. Tèt chaje sèm. E kòman w ap bouje menm? Ah, m la konsa. E ou? Tèt chaje. M pa mande w pou ti mennaj la, kòman l ye? Ah, m pa wè depi maten non, men m kwè l byen. Vye bèy lavi k ap malmennen m. Mezanmi! Mwen m pa gen moun k ap dòmi dèyè do m non frè. Ah! M pa gen moun k ap dòmi dèyè do m. Kounya la pou byen bèl la kòmè, pou pa gen moun k ap dòmi dèyè do w? Si m pa di w p ap konnen. Men sa fè m mal, men m pa konn si te pou, si se pa pou yon byen, si se pou yon mal, paske m nan menm eta ak ou. Sa vle di sa w vle di m la? Bon m pa di w anyen non kòmè, m pa di w anyen, ou konn nou de se de granmoun nou ye. Manti? Nou de se de granmoun nou ye. Mwen m vyèj, ou menm jan ak m. M pa di w anyen apre sa. Pase. Monchè, m mande w padon. Mesye a pa ka fèk mouri la. Kounye a la pou m vin kanpe la pou m nan dyalòg avè w pou di mwen avè w nou nan menm sitiyasyon. Sa w vle di? Bon m pa genyen, men mari w fenk mouri la, èske se pa menm jan nou ye madam? E kounye a sa w vle di? W ap ranplase mari a ou kòman? Non m pa di sa non, sèlman m swete w repanse bagay yo, reflechi, paske mwen avè w se de granmoun nou ye, reflechi pou nou konn sa n ap fè. Antoulèka frè m, m te wè w kanpe la, m pase m te mande kòman w ye. Monchè, m poko ka antre nan dosye sa. M avèk lapenn mwen la, m pa, m deja pare se sèl vye nèg la k te konn ap ede m ak kèk degouden an m, men nèg la mouri, kounye a la pou w ap vin mete bi sa devan m, dayè tèt mwen ap fè m mal, m pa ka pale jan de pawòl sa yo avè w. Enben pa gen pwoblèm non, sèlman reflechi, men m depoze CV a tou. Enben ok. Dakò m depoze CV. Ok. M swete w pa mize. Pou ki travay ou depoze CV sa la? Pa voye nan tiwa non. Oh oh. Enben ok. Enben dakò komè. Dakò. Bonswa. Bonswa. Ah, m bonswa, bonswa. Bonswa. Kisa m di w menm? Lè toujou m ap pale avè w, m di w poko fè zanmi, yon sèl zanmi w gen sèl mwen. Men kounye a mwen kanpe ak yon tifi tèt kòde, kounye a kisa n ap di la? Os. Os sou ki bagay? Sa w bezwen konnen? Èske m ap pale avè w? Fi wi oswa gason? Bon, men la di fi. Ou antre lwen wi. Se pa fi ou, fi. Ey m pa pale avè w, m ap pale ak Vasti oh. Vasti an nou pale tande, so m pa okipe w. Kisa m di w Vasti nan toujou? M ta renmen w di m a bouch ou menm kisa m te di w. Men son fi li ye ou pa wè m ap pale avèk yon ti gason. Kèt, lè m t ap, lè m te di w poko gen zanmi an, èske m te presize? Jan de moun sa yo, gad kòman. Kòman jan de moun sa mesye, w ap trete m jan de moun sa, kòman sa? M ap trete w jan de moun. Trete. Wè moun nan pa menm ka pale menm. M p ap fè moral non. Men menm ti bout kreyòl la fò ka pale byen. Epi se avèk moun sa w zanmi? Wi se avèk moun sa menm la i zanmi wi ou pat vle sa? E alò ou pa wè? Tande koze. Genlè w pa wè. Lòt semèn konsa w ap ye tande jan ye a, y awogan ou sou moun. Wi se pou m sou moun menm ou pat vle sa? Ou sou batay la wi. Ou pat vle sa? Yo m pa pale avèw kite m pale avèw. Epi epi se nou 2 wa kap pale wi. Ah fè silans. Epi pa janm pale avèk tifi sa ankò tande yon tifi sou moun, awogan konsa menn. Ou pat vle sa? Ou pat vle sa? So m pa pale avèw. Ey pa di m so. Apati de jodi depi m jwenn yon tifi sa ou pa konn sa kap rive w. So m ale. So ale. E men map gate w. Nan bouda w tande. Tèt chaje. Pitit, ki bò w leve jènjan awogan sa, frekan sa? Ki dwa mesye sa i wè nou de ap nou de kanpe n ap pale, i antre brèf, i antre vit konsa, i antre epi i moute sou moun konsa? Li jalou konsa l ye menm. Non, jalou la, fò w mete l sou limit. Tèt chaje. M pa vle pou lè l tounen la vin jwenn mwen kote nou m ale. Hey! Konsa tou pitit, jenn. Fè jaden, men se sekle m bezwen sekle bout sa. M poko ka jwenn yon moun ki pou fè sa pou mwen. Hey! Ha mesye. Lè w ap fè jaden. Eskize m wi si m antre nan jaden w an. Salut mon frère. Ki pwoblèm ou genyen? Bon. Monchè, m pa ka wont pale avè w. Non, se nou de se de jèn gason, m panse ke si w gen yon pwoblèm ou ka toujou esplike m. Avanse non frè pa m. Pale cho, pale cho, pale cho paske m gen travay m pral fè, ou konprann? E, monchè m gen de timoun. E manman yo mouri, papa nou mouri. E se mwen menm ki la pou yo. E depi maten prèske m nan, m te soti m t al tcheke yon moun, m pa jwenn li. Paske gon ti travay moun nan t ap ban m fè pou li, men m pa jwenn moun nan. E m gen de ti medam se sou kont an m yo ye. De jèn ti medam, ou ka konprann lè papa. Gen o pwovizyon timoun kay fini, li pa gen anyen, li vin tcheke m pou m genlè jere. Pandansetan nèg la konnen m pa nan travay. Yon moun mouri avèk moun nan, sitou jèn tifi, se avèk yon frè y ap viv, ou kapab konprann kòman sitiyasyon nou kapab parèt devan yo. E tout bagay yo bezwen se mwen menm. Vini dirèk, dirèk, vini dirèk, twòp tan. Bon, m tande lè m ap pase nan wout la la, m tande w ap pale de travay, de jaden sekle. Wi, m t ap pale. Kounye a la m di, te m fè yon antre. Paske m bezwen ti travay pou m fè pou m ka ede timoun yo. E sitou se mwen k pou ede yo, mwen k pou voye yo lekòl, mwen k pou ba yo manje. Kounye a m di, te m fè yon pase. Jan w ka ede m nan, wa ede m, menm si e pa jodi a. Ah ok, ou panse se granmoun m ye, sa vle di ou bezwen travay? Wi, m bezwen fè ti travay pou m ka ede timoun yo. Enben, pa gen pwoblèm non, si w anvi fè travay, ou konnen mwen se jaden m fè. M pa gen pwoblèm non, kèlkeswa sa m jwenn pou m fè a, m ap fè l menm. Pa gen. Enben pa gen pwoblèm. E ti bout zèb sa m gen la, pase sa m fè kont efò, m sekle l, ou konprann? Kòmanse m santi m pa kapab ankò, men m ap ti bout rès sa, e konbe w ka fè l pou mwen? Bon, kòm m wè li pa anpil tou, e sa w ban m nan m ap pran l, paske se timoun yo m bezwen ede. Lotrejou la m soti, m soti, m pa jwenn anyen m pot pou timoun yo, men malgre sa yo pa move timoun tou. Sa w genyen an ou lage nan men m depi m fin fè l pou ou, sa w genyen ou lage nan men m, se jis m ka ede timoun yo. Monchè, pa gen pwoblèm. Paske m bezwen plante yon ti bout bagay nan tè sa. Paske sa deja, deja, deja gentan sekle. Wi, m wè w gen yon bon, yon bèl jaden la. Yeah, yeah. Pa gen pwoblèm, sa m pral fè. Kilè w ap gentan menm? Kilè w vle kòmanse? Paske m vle ede w. Bon, si m te kapab menm kounye a menm m t ap kòmanse. Men, ou konnen m nan lari depi maten, fò m leve. M gen yon ti sè m, se yo 3. Men, gen 2 k sòti. M leve lakay la, m te sòti kite l konsa. Fò m leve, m kapab wè kòman l ye. Bon, semèn nan menm. Enben, jan sa ye. Enben. Se ou toujou nan jaden. Wi, m toujou nan jaden an. Enben, pa gen pwoblèm. Jan w vle, m ap ede w. Dakò? Dakò. Pa gen pwoblèm. Enben m kontan wi. Enben pa gen pwoblèm. Pa fè m wont non. Ah monchè, jèn ak jèn m pa t ka pa kore w. Sitou ou gen 2 timoun monchè, se ou k ap ede yo. Enben pa gen pwoblèm. 3 timoun. 3? Wi, 3. Ah pa gen pwoblèm. Enben ok. Dakò zanmi m. Wi. Ok. Panse pou mwen wi. M ap panse pou ou. Ok. E si gen lòt moun tou ki genyen pou yo sekle toujou, m ap fè w konnen m ap, m ap, m ap. Ah, pa gen pwoblèm non. M ap jere w. Enben ok, m konte sou ou wi. Dakò frè. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò zanmi m.